Bonjou, bonswa avèk nou tout. Jodi a, m vini avèk yon senp ti videyo pou nou. Nou gentan konnen tit la gentan di kòman nou ka abone nan yon chanèl nan YouTube. Paske m gen anpil moun k ap di yo Jiji m gade videyo la, men m pa konn kòman pou m abone nan chanèl la. So, mwen li te nesesè pou m fè yon videyo pou m ka montre nou kòman nou ka abone nan chanèl yon moun, non sèlman chanèl mwen, nan chanèl lòt moun yo tou. So, an nou ale vit pou nou pa pran anpil tan. Si ou nouvo nan chanèl mwen an, byenveni. Si ou te la avè m depi kòmansman, mèsi dèske ou toujou la avèk mwen, w ap gade videyo mwen. E pa bliye pataje videyo a pou lòt moun ka konnen kòman pou yo ka abone nan chanèl YouTuber. Sa e telefòn mari m nan m ap itilize, mwen dezabone tèt mwen nan telefòn, nan paj YouTube li a pou m ka montre nou. So, ann ale pou nou ka konnen. So, sa nou gentan wè sa e telefòn nan, nan YouTube la. Ou klike nan YouTube la. Lè w klike nan YouTube la, w ap wè ou jwenn, ban m ale nan kòmansman pou nou ka wè. Pa gade dwèt mwen, dwèt mwen kout. Lè w ale nan YouTube la, bagay home ou whatever ou te konn ap gade a, mennen. Lè w nan YouTube la, sa se paj nòmal la. Epi ou konn non moun nan ou bezwen an, ou peze ti sa. Lè w peze l, ou tape non moun nan. Pa m nan se Jimana Darius. Epi ou klike sou li. Lè w klike sou li, paj mwen yo ap parèt. Sa se tout videyo m yo, m ap montre nou. Kounye a, lè w klike ladan, ou klike nenpòt videyo moun nan. Ou klike. Bonjou, bonswa. M kanpe li, paske m konnen nou gentan gade videyo sa deja. Se pati sa m bezwen pou nou. Ki se sa. Pati sa enpòtan anpil, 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 anpil. So, lè w ale nan paj moun nan epi men sa l montre w. Si m te abone a chanèl, si telefòn sa te, mari m nan te abone avèk chanèl mwen an, li pa t ap montre wouj. Sonje m di nou li abone a chanèl mwen, mwen dezabone tèt mwen pou m ka montre nou videyo sa. So, wè, li parèt tou wouj. Lè w poko abone nan chanèl moun nan, lè w ap gad videyo moun nan, bouton sa parèt wouj. Kounye a, sa ou pral fè pou l pa wouj? Pou ka, li make an anglè se subscribe, men si telefòn ou pwograme an kreyòl oswa an franse, l ap di abone. So, ou peze li. Ou peze l. Lè w peze l, wè li di ou subscribe. Hold on. Subscription. Lè fini, wè, men bagay enpòtan. Ti klòch la. Ti klòch sa parèt. Lè ti klòch sa parèt, kisa pou fè? Se ti klòch sa menm ki pral di w lè moun nan poste yon videyo, lè moun nan lage yon videyo nan chanèl li a. Li otomatikman ale ni nan email ou, ni sou telefòn ou, li ba w yon notifikasyon ke, hey, Gigi voye yon videyo wi, hey, nenpòt moun nan voye yon videyo wi, moun ou te abone a chanèl li a. Kounye a, kòman pou w fè pou w ka jwenn notifikasyon sa? Lè w fin subscribe, ou peze ti bouton wouj la, epi ou peze sa, ti klòch la. Lè w fin peze ti klòch la, ou peze sa. Kounye a, pa gen ankenn videyo m ta poste pou nou ta rate l. Si nou fè tout step sa yo m montre nou yo. Pa gen ankenn videyo m ap mete pou nou ta rate oswa nenpòt YouTuber nou abone avè yo a. Nou p ap pèdi. Sonje, w ale nan paj la, ou chache non moun nan, bouton sa parèt wouj. Si l parèt wouj, ou poko abone a chanèl moun nan, ou peze l. Lè w peze l, ti klòch la parèt, epi ou chwazi, ou peze ti klòch la, lè w peze ti klòch la, ou chwazi premye a, ki di all oswa tout an kreyòl. Epi ou fini. Lòt la, sa se kote ou ba li yon pous anlè oswa yon pous anba, sa e pataje. Kòman ou ka pataje chanèl la? Ou peze sa ou fè, ou ale kote ki di share ou pataje. Tankou si ou ta vle pataje chanèl la avè moun, ou tande tout YouTuber yo toujou, pa bliye pataje chanèl mwen an, oswa nan nenpòt bagay ou fè, ou peze sa bouton ki di pataje a. Lè w peze l, li ba w tout sa yo. Ou ka pataje li nan WhatsApp, Messenger, nan nenpòt bagay ou genyen an. Menm nan yon Bluetooth tou, ou ka pataje l. Lè w fini, ou chwazi sa w pataje a. M pral voye l bay tèt pa m pou nou ka konnen. M pa vle wè nimewo telefòn yo, so m ap fè sa. Lè w gade, kounye a m peze. Kounye a, kote pou pataje a, lè m fin peze link lan, epi w peze WhatsApp. M ap voye l nan WhatsApp. Ou peze nan WhatsApp. Epi mwen chwazi non m vle a. M ap chwazi tèt mwen. Ou chwazi non moun nan nan WhatsApp. Kote m, kote m, kote m? Ok, lè w chwazi tèt ou nan WhatsApp. Ou chwazi non moun nan w vle voye l la, ou voye li nan WhatsApp la. Epi lè w voye l, m chwazi tèt mwen. Sa se mwen menm. Epi mwen klike. Lè w klike l, lè fini w peze voye. Kounye a l al jwenn mwen. Kounye a lè l al jwenn mwen, ou peze sa. Epi YouTube la jwenn li. Kounye a ou menm sa w fè? Ou kounye a mwen menm m vin jwenn li. Kounye a mwen menm si m vle ta pataje l tou, ou peze sa tou. Ou wè sa, ti flèch sa ki di pataje a, ou voye l, ou ka pataje l bay yon lòt moun. So m jis t ap montre nou kòman nou ka pataje l. Epi lè w fini moun nan jis klike sou li, epi w al nan chanèl YouTube la wi. Epi sèlman sa w fini. Ban m ale dèyè. Sonje ke w ale nan YouTube. Ou jwenn moun nan, sa parèt wouj, si l parèt wouj, ou poko abone, ou peze ladan. Ou peze ti klòch la, epi ou peze premye bagay ki parèt nan ti klòch la. Lè fini, si w bezwen pataje, ou peze sa ki di pataje a. Epi ou fini, ou p ap janm manke videyo moun sa. W ap jwenn tout videyo moun sa poste, l ap voye yon notifikasyon ba ou, e ou p ap janm manke videyo Gigi yo. So, m ta swete nou tout al abone a chanèl la. Pa bliye abone, pataje a chanèl la. Tanpri, silvouplè. Chanje, m ta renmen gen 200 moun pou semèn nan k ap vini an. Tanpri, pataje avè frè w, sè w, matant ou, tout moun. Epi pou fanmi an ka grandi. Pase bòn jounen. Bye bye.